Hello, hello, hello guys! Sa k ap fèt? It's your boy Ramses! Nan videyo sa, m vin pale nou de 2 atis ki trè popilè nan HMI la. Pou m pa di 2 atis ki pi popilè. M vle pale nou de King Wendy ak Diva Rutshelle Guillaume. Eben, 2 moun sa yo ta sanble gen mizik ansanm. 2 moun sa yo ta sanble gen mizik ansanm. Wendy ke nou tout konnen ke resamman li te soti yon pwojè ki entitile Elvar, LVAR, ki vle di Longue Vie au Roi. E li prezante sou fòm, pwojè sa, li prezante sou fòm de EP e li genyen 6 tracks sou li. Kote ke gen 3 nan 6 track sa yo ki gentan videoklipe. Don dènye an dat lan ki se Lento, ki se yon mizik love e ki ap konnen yon fran siksè sou YouTube ak lòt platfòm streaming yo. Ak lòt platfòm streaming yo. Donk, se sa. Ebyen, Kèlke jou de sla, Rutshelle te anonse li menm li pral lage yon mizik videyo. Paske Lento, HMI la te chofe avèk Wendy ki te lage Lento la resamman. Epi Kadilak ansanm avèk Bedjine featuring ki se Engra te soti li chofe HMI la, mizik sa tou ki konnen yon fran siksè kote ke yo gentan fè 1 milyon views, e Lento e Engra, tou lè 2 gentan fè 1 milyon views nan 2 jou sèlman. Donk la, Rutshelle li menm, li tou pwofite la deklare ke li apre Wendy fin lage, Kadilak fin lage, li menm HMI la mèt prepare pou Diva vini pou l vin pote bagay kichòy pou fanatik li yo. Ok? Donk, se nan optik sa ke li ta sanble ke Diva gen featuring avèk Wendy King. M pa konn kisa fanatik King yo panse. M pa konn kisa fanatik Diva yo panse de featuring sa, si l ta rive posib. Nou kapab toujou ekri nan kòmantè pou n di kisa n panse. Èske nou ta renmen yon featuring konsa oubyen nou pa ta renmen l? Oubyen èske nou panse ap genyen featuring nan oubyen pap genyen featuring nan? N a ekri nan kòmantè yo pou nou di kisa nou panse. Ok? Donk, ta sanble Diva a gen Wendy sou albòm li an. Men, se plis yon sipriz ke li ta vle fè tout fan li yo. Paske li pa janm, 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 o gran jamè, anonse sa ofisyèlman. Donk, se yon dosye a swiv. Men li anonse ke li pral lage aswè a la, tout moun a 7 è, nou mèt prepare nou. Ta sanble se mizik videyo sa ki ap lanse albòm Diva a. Ok. Nou konnen kisa Rutshelle reprezante nan HMI la deja. Donk, m panse ke ap gen pou zye, ap gen pou zòrèy. Donk, m panse tout fanatik Diva yo tou, y ap dakò ansanm avèk sa m ap di a, paske Diva deja, li fè prèv li nan HMI la. Epi, pou, n ap retounen sou Wendy, EP Wendy an, tou le 6 track yo disponib. Donk, li fè 3 videyo, 3 videyo klip. Men rès 3 videyo yo, ta sanble King nan pap fè videyo sa yo, piske li deja tounen l vè nouvèl sezon, sezon nimewo 2 li pral soti, e ki pral, se sou li l ap travay kounye a. Donk, m pa konnen kisa fanatik li yo panse. Donk, pou mwen menm se tout sa mwen gen pou m di nou jodi an.